Hey, Oli Tubers! Si l pa nou li pa bon se tit dènye videyo Wendy King soti yè 3 mas la a 3 zè 3 minit 3 segonn. Videyo a tèlman rèd ke aprè misye fin pòs yon pati nan videyo sa sou Instagram li yè, gen plizyè atis entènasyonal ki kòment pou felisite misye, pami yo 2 pitit P Diddy yo. Videyo a gon standa entènasyonal, se sur ke Wendy King te depanse yon bon ti lajan pou l te reyalize videyo sa a Dubai. E pou kalite frèch misye bay nan videyo sa, se sur ke l depanse yon bon valè lajan tou nan achte rad pou l te mete pou videyo sa. Rete gade videyo a jiska lafen paske m pral pale w de konbyen kòb chak bagay King nan te mete sou li nan videyo sa koute e sitou machin sa yo tou li itilize nan videyo a. Premye rad ki te atire atansyon nou sou King nan nan videyo sa, se yon chemiz nwa e blan Christian Dior ke l te mete. Yon chemiz Christian Dior konsa kapab koute anviwon 1200 dola ameriken oubyen si n ap eseye mete l nan lajan ayisyen, li koute anviwon 87 mil goud ou dimwens 17 500 dola ayisyen. Donk pou yon grenn chemiz sèlman, sa deja vo anpil lajan. Kanta pou tenis, tenis ki te plis atire atansyon tout moun nan videyo sa, se yon tenis an fòm bòt ke Wendy King itilize nan videyo a. Mak tenis sa se yon Balmain, modèl la se yon camel suede neoprene Be Bold, yon tenis konsa koute anviwon 1150 dola ameriken. Si n ap mete l an goud, se anviwon 83 mil goud ou dimwens plis ke 16 mil dola ayisyen. Apre sa, gen yon lòt tenis move move ankò King nan itilize nan videyo sa, se yon tenis Gucci, modèl sa koute anviwon 790 dola ameriken. Donk, an lajan ayisyen, li koute anviwon 57 mil goud ou dimwens plis ke 11 500 dola ayisyen. Gen yon djakèt wouj King nan te mete nan videyo a tou, se yon djakèt Versace li ye, mwen menm pèsonèlman m renmen djakèt sa anpil. Li koute anviwon 1200 dola ameriken, anviwon 87 600 goud ou dimwens 17 500 dola ayisyen. Gen yon ti tenis blan tou Wendy King te itilize nan videyo sa, li pa koute vrèman chè, men kamera a te fè yon zoom sou li paske kanmenm li se yon gwo mak, mak sa rele Moncler. Yon tenis konsa kapab koute anviwon 430 dola ameriken oubyen n kapab di plis ke 6000 dola ayisyen ou dimwens plis ke 31 mil goud. Pou jeans yo King nan te mete nan videyo a, nou pa vrèman rete sou yo paske se pa de jean ki gen gwo mak yo ye, men kanmenm nou konnen yon jeans orijinal kapab koute ozanviwon de 30, 40, 50 dola ameriken, ou dimwens tou si l gen gwo mak li kapab de 700 dola jiska plis ke 1000 dola menm ameriken. Gen yon linèt tou Wendy King te mete nan videyo a ke reyalizatè a te fè yon ti zoom sou li, se yon linèt Gucci li ye, li pa koute twò twò chè vrèman, men li kapab koute anviwon de 350 dola ameriken jiska 500 dola, sa depan de modèl la ou dimwens sa depan tou de nan ki peryòd linèt sa te sòti a tou. Gen yon kostim blan King nan mete nan videyo a lè l t ap trip ak medam yo sou yatch la, se yon kostim ki rèd anpil li ye, men piske li pa vrèman gen yon gwo mak, nou jije li pa nesesè pou n t al chèche pri a. Mwen gentan pale prèske de tout rad Wendy King te itilize nan videyo sa, mwen gentan konnen kounya nou pral di m e bijou yo. Pou bijou yo, an palan de chèn, bag, mont etc King nan te mete nan videyo sa, nou pa pral vrèman ba w yon pri pou yo, se paske nou konnen deja anpil souvan lè atis yo itilize jan de bijou sa yo nan videyo, se konn de bijou ke yo bay fè espesyalman pou yo, ki konn koute yo prèske yon fòtin, men dans le cas de Wendy King, nou pa kwè ke se fè misye te bay fè bijou sa yo, sinon m panse te kapab gen non misye ladan, swa King oubyen chinwa etc. Men kanmenm, se de bijou nou pa ka di vrèman ki pri yo koute, paske tou nou pa konnen tou si yo se de lò tout bon ou dimwens si gen ladan yo vrèman ki gen ti dyaman tout bon ladan. Kounye a nou fin pale de prèske tout rad ak bijou King nan te itilize nan videyo a, men genyen 2 machin ki atire atansyon anpil moun tou nan videyo a. Mak machin sa yo se Ferrari, donk nou tout konnen deja kisa gwo mak sa reprezante nan mond lan deja. Modèl King nan te itilize nan videyo sa, se yon Ferrari modèl SF 90 Spider ke yo ye. Pri machin sa yo koute se plis ke 600 000 dola ameriken, pou n mete l nan lajan ayisyen se ap anviwon 44 milyon goud ou di mwens plis ke 8 milyon 800 mil dola ayisyen. Men kòm nou konnen deja, King nan se pa achte l achte machin sa yo, se sur ke se lwe li te lwe yo pou videyo a menm. Pou lokasyon machin sa yo, li kapab koute anviwon 1500 jiska 3000 dola ameriken. Kidonk King nan depanse anpil lajan nan frèch pou reyalizasyon videyo sa, m kapab di menm se premye fwa sa fèt nan HMI la, ou di mwens nou kapab di nan endistri mizik ayisyen an. Epi pou l ka fini ak tout moun ak yon pawòl nan mizik videyo sa, li di. Li pa kòmanse pa W, li pa bon. Mèsi paske w te rete gade videyo a jiska lafen, like li si w te renmen l, epi si w se yon chinwa menm jan avè m, kòmante anba videyo sa, si l pa Olitube li pa bon, hashtag chinwa. Epi pataje videyo a pou l kapab rive pi lwen ke posib, epi pa janm bliye meyè fason w kapab sipòte nou, se abòne ak chanèl la si w potko fè sa, epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou konnen lè nou pibliye yon nouvo videyo. Kanta pou mwen menm, n ap kwaze m ankò nan yon lòt videyo. Li pa bon. Li pa kòmanse pa W, li pa bon. It's not a game, it's a rich thing.